Ou renmen kleren menn? Si m renmen l. Ou di kleren la, ou renmen kleren pa manti. E ou menm, e ou menm, ou pa renmen l, mwen ap gade m. Mwen kèk chòt pafwa. Mande w anvi mande m la? Yo, w ap bwè anpil wi menn. Ou wè m ap bwè anpil? W ap bwè anpil wi. E poutan l pa anpil non. Byen pase la. Si m ap byen pase. Ya men. Yo di kleren se lavi, e pa manti. Gen nèg menn, yo sipoze pran yon kèp kleren le maten, tan pou yo pran yon tas kafe. Yo, brother, m p ap ba w manti. Ou wè sa w di an? 100% verite. Mwen menm fè eksperyans lan. Bon, sa m ap di w la, m konn leve m maten, m gen sèlman 10 dola. Olye m achte yon 10 dola pen, m pran kèk kleren, m vide l nan vant mwen, m fini. E sa m ap di w la menm. Anben, kòman l te ye? Ebyen, ban m pran yon shot non. W ap bwè avè m, bro? M ap bwè, wi, bro. Men pa bwè tout non. Sèl sa m ret la, frè m, pa al ak tout. Ou konnen m pa fò nan kleren. Tape lang ou ladan l epi ban m wè si. Ou konnen m pa fò nan kleren. Anben, oke. Men non, gade misye ap tranble, l ap lage bagay la atè men. Men non. Ou konnen konsa monchè. W ap bay la monchè. Sa m ap bay la men oke. Fè m fiston. Bwè non, ban m afè m frè m. Ey, atansyon pa jete kleren, gade, gade istwa misye men. Oke. Jete l pou ou m bagay. Gade istwa misye ak yon kleren men, gade. M wè misye ap fè yon bagay la ak yon kleren men l ap fè l danse. Gade kaka misye, misye, misye jete kleren misye. Ou pa wè? Misye sèl ti masa mwen te fout jete l menn. Monchè, e menm k ap tranble. Ki bagay m ta fout misye kout baton nan tèt li wi menn. Sa w fè la menn? Ou pa wè?